Nan yon vizyo konferans ki t ap fèt Washington sou Lamerik, prezidan dominiken an ki se Luis Abinader, li soulinye posiblite pou ke Repiblik Dominikèn ta bay Ayiti kouran. Mentnan, se kòman Luis Abinader pwopoze fè sa? Èske se yon bon maten l ap leve pou li fè sa? Mwen pral pote repons a kesyon sa yo pou ou touswit, enstale w byen pou w kapab gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Pa bliye ou sou chanèl Bon Jan Nouvèl RD. Mwen voye yon remèsiman spesyal a ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl la e ou menm ki kwaze nou pou premye fwa, silvouplè abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Avan nou antre nan sa ki konsène videyo a, n ap voye yon envitasyon spesyal a tout moun ki te bezwen konnen kijan pou yo renouvle ti kanè ki nan men yo a oubyen kijan pou yo renouvle rezidans yo. Pase vizite nouvo chanèl nou an ki se Claro Media. Sou li w ap jwenn plizyè videyo kote nou pale kòman pou renouvle rezidans e kòman pou renouvle ti kanè a. M ap kite link lan pou nou nan deskripsyon videyo a avèk nan premye kòmantè a pou nou kapab pase vizite l. Pa bliye lè nou rive pou nou abòne e pou moun ki pa konnen kisa ki rele link lan, lè ou rive nan espas kote ou konn kòmante a, w ap wè yon ti ekriti ble, klike sou li e l ap mennen w dirèkteman sou chanèl la. San ke n p ap ajoute anyen ankò, jan nou te di w nan kòmansman videyo a, Luis Abinader pwopoze bay peyi Dayiti kouran. E li fè konnen li ka bay Ayiti kouran ni sou fwontyè nò, ni sou fwontyè sid. Men, nan moman ke l fè deklarasyon an, li te tou pwofite repete menm pawòl yo ke minis afè etranjè Repiblik Dominikèn nan te repete nan rankont li avèk Nasyonzini, kote li te soulve plizyè pwen sou Ayiti, kote li te fè konnen ke Ayiti nan nesesite èd kominote entènasyonal la paske peyi a li menm li vrèman malad, sitou avèk enstabilite politik, dosye gang avèk kidnaping k ap fèt nan peyi a. Sou menm dosye ke chanselye dominiken an li menm li te pale yo devan Nasyonzini, Luis Abinader ale sou menm lin nan pandan l t ap ajoute pou l di ke Repiblik Dominikèn se yon zanmi li ye pou Ayiti e y ap kontinye kolabore avèk peyi Dayiti e menm nan moman difisil y ap kolabore ansanm avèk peyi Dayiti. Kwak chaj la li menm li vrèman lou pou yo, paske fenomèn imigrasyon an li menm li tèlman fò, li fè ke chèf gouvènman Repiblik Dominikèn yo, yo menm yo pa kapab kontwole Repiblik Dominikèn. Luis Abinader mande sipò a kominote entènasyonal la pou ede Ayiti, paske Repiblik Dominikèn pou kont li p ap kapab pote chaj sa, paske pwa Ayiti li menm li vrèman lou sou do yo. Li fè konnen ke Ayiti li menm li pa gen bon lopital, li pa gen travay, li pa gen kouran e ensekirite a nan dènye tan sa yo se kè koupe. Alò nou ka di sa, se fòt peyi nou, se fòt dirijan nou yo. Paske chak fwa yonn monte sou pouvwa, se vin piye epi pou yo ale. Pa gen yonn nan yo vre ki konn vin panse avèk pèp la. Si prezidan, senatè avèk depite nou yo te vle travay pou peyi a, peyi a li menm li pa t ap janm nan eta sa ke l ye jounen jodi a. Yo jis ap plen pòch yo, men pa gen yonn nan yo menm ki ou ka di ki se yon vrè patriyòt. Chak jou se goumen nan palman, kraze palman epi aprè sa, sa va lavi. Lè sa, se ti malere yo k ap viktim. Paske dechèpiyè nou genyen nan gouvènman nou yo, tout pitit yo ap etidye nan peyi aletranje e mas pèp la li menm l ap soufri. Daprè ou menm, èske ou pa santi sa li menm se yon wont pou se prezidan dominiken an li menm k ap mande èd pou nou, alòske prezidan Jovenel Moïse li pa janm eseye fè yon pi bon apwòch bò kominote entènasyonal la pou li mande pou yo pote èd yo ba nou? An konklizyon, nou ka di ke Ayiti li menm li poko prè pou yon seri de bagay, paske mantal chèf nou yo, yo pa bon ditou. Alò, avan nou ale, n ap bat yon bravo pou Luis Abinader pou apwòch li fè pou nou an e pwopozisyon kouran ke l fè a. Pa bliye ke l repete sa, se pa jis l ap bay kouran, men si li jwenn èd a kominote entènasyonal la, li montre ke l prè pou li kolabore ansanm avèk peyi Dayiti. Nou rive nan fen videyo a, Li rete a ou menm ki t ap gade videyo a pou w ekri nan espas kòmantè a pou di sa w panse. Pa bliye nouvo chanèl nou an se Claro Media. Pase abòne ansanm avè l pou plis enfòmasyon. Babay tout moun, anpil lanmou pou chak grenn nan nou, n ap tande vwa sa ankò nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl la ki se Bon Jan Nouvèl RD. M ale.